mezanmi? Si nou tande nouvèl k ap soti an Ayiti, franchman, li pa fouti pa fè nou mal, li pa fouti pa dekouraje nou. Si w ap viv an Ayiti, ou ka pa konprann li. E menm ou menm k ap viv an Ayiti an tou, ou konprann li an menm tan. Paske se toutan bandi ap tire moun k ap viv an Ayiti, y ap brake yo, bat yo, vyole yo. Sa fèt. Se konsa tou moun ki nan dyaspora lè yo tande nouvèl sa yo, sa brize kè yo, sa fè yo pè ale an Ayiti, sa fè yo dekouraje avèk peyi an. Tande istwa yon ti dam maten an, lè l ap rakonte sa li pase anba men bandi. Li soti nan dyaspora avèk tout fanmi li, yo desann Ayiti, yo rive an Ayiti. Bandi ak zam sène machin ke yo te ladan. Nèg yo pwente zam nan sou yo. Plizyè nèg, jenn ti gason, ak zam nan men yo. Non sèlman nèg yo pran tout sa yo posede, lajan, bijou, eksetera. Sa k pi fòkè nan sa ankò tou, nèg yo bat yo. Nèg yo menm te vle tire moun yo. Se vrèman, vrèman tris, man. Lòt bagay ankò ki pi raz toujou, menm papye enpòtan moun yo te genyen, nèg yo pran papye yo. Sa pou yo fè yo? Ou wè se mechanste moun nan bezwen fè, se mechan moun yo jis mechan. Kè yo di ke se paspò moun yo, yo pran sa. Bagay sa yo pa fasil a twouve. Yo pran paspò, yo pran, ke se lisans moun nan ta va genyen pou l kondi, ke se lòt pyès moun yo genyen. Yo pran tout. Si se viza moun nan genyen, yo pran tout sa. Tout bagay nèt yo pran. Bagay la, franchman, anpil nan nou gen nan nou pa janm vwayaje. Ke yo ta prale Chili, ke yo ta prale Etazini, ke yo ta prale Lasendomeng, ke yo ta prale nenpòt ki kote ou prale an. Nou konn sa yon pyès vo. Lè w pa gen pyès la, kòman sa vrèman difisil pou jwenn li an Ayiti. Fò w gen gwo kontak an Ayiti si w pèdi yon pyès pou w kapab jwenn li. Li tris, li tris, li tris. An nou tande temwayaj ti dam nan. Franchman, lè jan de bagay sa yo rive, anpil fwa dyaspora, moun nan sa rive an, anpil fwa li tou vire do bay Ayiti. Paske moun nan pa anvi fè yon eksperyans konsa de fwa nan lavi l. Se vrèman grav. Lè w fin tande deklarasyon ti dam nan, temwanyaj la pou m byen di nou, pa bliye kite yon kòmantè. An nou pale, paske menm lè sa nou di yo ka pa ka pote solisyon, men kite yon kòmantè. Rive, Bob se moun yo, yo kòmanse ap pran plas, men avan n ale nan bif sa oubyen n al rejwenn korespondan nou yo an stidyo, trè rapidman n ap resevwa e madmwazèl sa ki pase la e ki t ap vwayaje jodi a nan zòn Jeskyo sou Bisantnè, bandi anvayi l e yo pran tout pyès li, ikonpri paspò l, donk li pèdi vwayaj la maten an. Bonjou. Bonjou. Wi, men eksplike nou, donk se pou sa w pase la, ou di w pèdi paspò, kòman sa pase? Ok. Kisa, kòman sa rive, vè ki lè? Nou ap soti Kafou. Nou rive Bisantnè bò Jesyo, epi yon pakèt bandi kanpe nou avèk zam, nou te sou machin prive. Sa pase vè ki lè? Apèn si l ta pral fè 6 è. Wi. Maten an? Wi, maten an, paske nou te gen vòl 8 è. Se la n al pase. Nou plizyè ou menm sèl? Nou, bon, mwen menm, ti frè m nan, ti sè m, papa m. Donk nou tout rate vòl la la, nou p ap ka vwayaje? Non, nou p ap ka vwayaje paske yo pran green card nou an, and then yo pran sosyal nou, sof paspò yo ki rete. Sa k fè paspò yo rete, paske se nan bouda pòch ti frè m nan yo te ye, ki fè ke l rete. A tout sa, lè yo pran paspò lan, se remèt yo remèt ti frè m nan li. Men kòman sa pase? Pandan ke nou sou wout lan. Tout fanmi an nan machin nan? Wi. Nou pral èpòt? Wi. Donk, se mwen, nan sid kapital la nou sòti. Nou sòti nan, nou travèse Matisan. Wi. Epi nou franchi. Wi. Nou franchi, n al pase devan EDH. Alò, m pa konn zòn yo byen paske m pa frekante. Ou pa viv isit? Non. Ok. Se premye fwa m antre isit depi lè m pati. Ale, e tounen, n ap tounen Ozetazini la? Yo pran telefòn nou tou? Yo pran 6 telefòn, paske Nou pa eseye rele? Non. An bon, yo pa gen mwayen paske yo pa gen telefòn. Wi, nou pa gen telefòn, moun lakay nou pa konn sa k pase. Oh, si yo te pa, si yo te ka, si yo te ka pale a Anèl, kote li ye a la, pou ta, wi, non, li ka, li gen bagay li ka fè, wi. Li gen bagay li ka fè. Epi, si yo te ka pale avèl, ta rele mesye yo, pou ta di, fanmi sa a p ap viv. Kisa w ap mande koulye a? Wi, epi yo kanpe nou, yo di konsa, yo di konsa, bay tout taks nou, bay kòb la. Vrèman vre, papa m bay bous, se bous li te gen tout papye nou. Epi. Papa w ap pati tou? Wi, papa m ap, nou tout ap, tout fanmi an k ap pati la? Wi. Epi, sa, yo fin pran tout sa n te gen sou nou, yo pran 6 telefòn sou nou. Sèl telefòn ti frè m nan te rete paske li te tonbe atè nan machin nan ki fè l rete. Aprè sa, tout telefòn nan machin nan nèt yo pran. M gen 2 telefòn yo pran tout 2. Bon, m pa gen pwoblèm pou telefòn yo, men pyès yo, si m jwenn yo, y ap fè m dibyen. Paske yon pil demach nou pral fè avan n resi jwenn yo ankò. So, yo kanpe nou, and then yo di konsa, bay tout pyès nou, bagay sa yo. Nou ba yo. Yo konbyen konsa k te vin sou nou? A, 2 sou mwen, 2 sou manman m, 2, nenpòt 3 sou papa m, epi gen yon lòt jenn zanmi papa m ki pral depoze pa m èpòt. Pou l Tout ak zam nan men yo. Tout ak zam nan men yo. Nou wè vizaj yo. E pandan n ap fè wout la, nou pa t remake lapolis, nou pa t wè gon bakòp nan zòn Teyat Nasyonal la. M pa konn sa tou. Paske pa t gen moun ditou. Paske nan moman an, e sèl nou k ap pase. Gen lòt machin men se nou menm ki nan moman, nan plas lan nan moman an. Kounye a yo di konsa, bay tout sa k sou nou. Vrèman vre nou bay tout sa k sou nou. Apre sa, yo fin di nou ale, nou fèmen pòt machin nan. Nou pral start machin nan, yo retounen vin jwenn nou ankò. Lè yo retounen vin jwenn nou, yo bat nou. Ah bon? Wi. Yo bat nou, yo di bay tout sa k sou nou, o bay zam nan. Pandansetan nou pa gen zam nan machin nan. Moun mwen ap pote la e te sè w? Se sè w mwen t ap pote antre la? Wi, ti sè m, ti frè m, e mwen pi gran. Li pran anpil kou la? Yo ba nou kou. Epi, apre lè yo fin bat nou, yo fè nou chak la soti nan machin nan pou yo fouye nou ankò pou wè si pa gen lòt. Pa gen lòt bagay nan machin nan? Pa gen lòt bagay, yo gentan. Pou yo wè si pa gen lòt bagay? Wi, pou yo wè si pa gen lòt bagay. E yo fouye machin nan tou pou yo wè si pa gen zam. Pandansetan, e èpòt nou pral, se pou sa pou nou fè zam. Epi. Donk, se tout yon fanmi ki te vin ann Ayiti. Ki sikonstans ki mennen nou ann Ayiti la a? Nou te vini nan yon aktivite. Alò, ti sè m nan pa USA. Li pa t ap viv laba. Non. Byen ke nou vin chèche li. Wi, nou vin regle bagay pou nou ta ale avè l. Non, se yon ka, se yon ka, se yon ka vrèman espesyal. Epi, men, papa m fin bay kòb la, yo bay papa m plizyè kout zam devan m. Kounye a, m di papa, kounye a dlo ale pou l koule nan je m. Epi, de sa k sou mwen yo di konsa, w ap pran pou papa w, ras papa w, w ap ban m kòb la. Poutan yo gentan pran tout kòb. Nou te gen apeprè pral nan 2000 dola ameriken. Sou nou? Sou nou. Yo pran tout. Tout kòb sa nan men yo? M pa gen pwoblèm pou kòb la, men se pa. Non, men youn nan nou la pa ka pati la? Non. Paske tout kòb. Tout pyès sa yo nan men. Nan sèl bous, nan bous papa m. Wi. Donk. Epi, yo di konsa, ou pa bay rès kòb papa w yo, o ras papa w, ou ta menm pa ban w bal nan tèt. Wè nan moman sa, tout nanm mwen ale. Ou konn tande tout nanm mwen ale? Tout nanm mwen ale. M di mesye. Gen plizyè? Gen plizyè senatè? Ta rele. M di mesye. M di mesye. Fò moun yo pati wi. Moun yo pati, fò moun yo pati. Paske yo pa ka bat moun yo. Se vini yo vini. M di mesye a konsa, fouye m, m ap soti nan machin nan, men fouye m pou n wè si m gon kòb. Paske nan moman an, m wè lanmò a devan m. Devan. Paske yo di m konsa, si m pa o kot rès kòb papa m yo, rès papa m, talè, li pa ban m yon bal nan tèt. Bon, gon moun ki rele nou, nan nan rive nan solisyon an. Gon moun ki rele la, li di y ap fè kontak pou Pou yo jwenn pyès yo. Pou yo jwenn pyès yo. Ok, wi. Mèsi, mèsi davans. Paske anpil nan ti mesye yo, yo tande boulva, yo tande jounal la, se frè sè nou ti mesye ki vin an Ayiti, ki vin don ti sè yo, paran, bon, pou byen akonpaye l, yo te vle, yo vin chèche l, se yon fanmi ki te nan machin nan, nou pran kòb la, nou bat yo, donk tout pyès yo nan men nou, e fòk yo kite peyi a. E donk yo pa ka rete, e si yo rete la y ap pran tan, anpil tan pou yo gen pyès lan. Donk mesye fè jès la, bous la, e donk kòb la nou gentan jere kòb la, voye vini rapid pou fanmi an kapab finalman kite peyi a. Mezanmi de gras, m bouke di moun yo sa. Mwen di, menm kan n wè blokis la rèd, chemen long pa touye moun. Sa pa vle di ke lè n devan Matisan se epanye n epa pa moute anwo m di nou sa. Nou rive nou kafou la nou tande devan teyat la jan l ye pa pote boure. Pa al pote boure, chache yon fon, fè yon kout tèt alèt monte, nan al pase, Nazon, nan desann. Moun k ap antre nan peyi yo, mwen di nou sa, m bouke di nou sa. Donk, yon ti kras, tout fanmi sa te ka pèdi lavi yo maten an. Bon, yon egzèsis mache prese, nou pral ede m, piske pa gen anpil tan k rete, 3 minit, nou gen 3 moun pou n resevwa. An yon minit, hein, di n poukisa n pase la. M ap kòmanse avèk ou, ou menm ou soti nan Lekòl Nasyonal Siperyè, donk se lekòl nòmal, wi, lekòl nòmal, donk nou genyen revandikasyon nou, n ap egzije aprè 7 mwa staj ke yo peye nou, nou pale de dezyèm eleman nan pwotokòl dakò nou te siyen a ministè edikasyon nasyonal. An peu de mots di nou kisa sa ye. Bonjou. Bonjou. E avan tou n ap salye ou menm Pierre Renel e answit n ap salye Bob C pou gran travay ke n ap fè pou n enfòme popilasyon an chak maten. E byen avan nou kòmanse n ap di ke pa rapò avèk yon pwotokòl dakò ki te siyen ant Lekòl Nòmal Siperyè e Ministè Edikasyon Nasyonal ki di ke dèke ou se etidyan finisan ou ta dwe antre nan staj. Men pwosesis sa a se yon pwosesis nou ta di ke nou kòmanse pwomosyon 2013 2017 la, nou kòmanse batay depi 2016. Donk sa fè anviwon 3 zan depi ke n ap goumen, men ofinal apati de janvye Ministè Edikasyon Nasyonal.